Nan peyi Dayiti, bagay yo konplike nèt. Gen de bagay se nan fim nou te konn ap gade yo, men pa bò isit se reyalite a nou viv. Kòman w te ka konprann pou anndan prizon an gen se ensekirite? Andedan prizon an, frè e sè, krèy ap fèt. Krèy! E pa krèy gason a gason. Fanm vini nan prizon an pou vin fè krèy. Ala traka pou lave kay te papa. Krèy nan prizon. Kidnapin ap fèt nan prizon an. Donk ou vini yo kidnape w epi menm bandi yo anndan rele fanmi w yo di w yo kidnape w si w pa voye kòb n ap touye n ap fè w nenpòt vye bagay. Epi lè yo voye kòb la yo resevwa lajan nòmalman. E lè n ap gade ti mesye yo nou wè ti mesye yo se nan pansyon yo ye, bèl bout tenis, bèl mayo, bèl pantalon, bèl sentiwon, chèn lò, bag lò, bèl bout kepi, tout bagay nèg yo orijinal, nèg nan prizon ap achte machin pou lapolis, lapolis li menm pral chèche fanm pote pou mesye yo, paske mesye yo pa ka bat laponyèt frèzesè, fò mesye yo enjoy lajan, lajan fann wòch, lajan fè tout bagay nan peyi Dayiti frèzesè. Konprann byen wi, si se mwen k ap di w ou ka pa kwè, men ann tande youn nan responsab yo. Prizonye yo pa gen dwa gen lajan nan men yo. Prizonye yo pa gen dwa gen kòb ditou nan men yo, règleman entèdi sa. Oke? Men nan, lefètke yo kite yo gen kòb nan men yo, nou konn pouvwa lajan. Lajan an menm ke yo gen nan men yo a, fè ke yo kapab aji, fè tout moun, mobilize tout moun. Yo ka achte sèvis nan men ajan, yo ka achte sèvis nan men prizonye, yo ka achte mwayen, yo achte depi, y achte pi bon manje, y achte sòs, y achte matla, y achte tout kalite bagay. Oke? Gen de lè, yo menm achte fanm. Donk, piske yo kite yo gen lajan nan men yo, Non, e sa, fòk nou pa avanse sou sa non, li enpòtan wi. Sa vle di, nan prizon an, yo pote fanm ba yo. Wi, gen nan de ka ke nou konn konnen ke sa konn pase. Lè nou konn sa nou menm, lè nou te la, nou tranche sa avèk rigè, paske wòl pa m nan epòk pa mwen, se te batay kont kòripsyon e batay kont, si w vle, rann prizon yo si. Paske anndan prizon yo, anpil fwa, tout bagay se komès. E sa se koni de tout le monde. Tout bagay se komès nèt. Depi nan antre, depi nan ebèjeman, rive jiska manje. Èske w konprann? Depi w kite prizonye a gen kòb nan men l, l ap fè sa. Prizonye fè bay ponya anndan prizon an, prizonye a gen antrepriz. E delè, gen de kote prizon, ou wè prizon an pa kraze, tankou moun di resamman, se biznis anndan prizon ki fè prizon an pa kraze, se pa paske prizon an pa ka kraze. Bagay pa vle ale piske anndan an bon pou li. Biznis ki anndan prizon an tèlman likratif, li tèlman gen moun ladan l, donk yo monte yon gang pou anpeche prizon an kraze, pou biznis yo pa kraze. Prizon an gen tout bagay ou wè gen deyò a ladan l, prizon gen kidnaping anndan l tou. Prizon gen kidnaping anndan l tou. Kòman sa fèt? O eben, prizonye kidnape prizonye, sa vle di fè yo rele paran yo pou bay kòb la tèl kote, yo lage l. Prizonye gang fonksyone anndan prizon an kòrèkteman. Lwa gang nan fonksyone. Ou dewoje a lwa a, sa vle di malè ap rive w. Gen de prizonye ou wè malè rive l anndan prizon an, sa vle di se pinisyon l pran. Nan espas sa a ki ta dwe sou kontwòl ajan yo kanmenm. Menm jan deyò a sou kontwòl lapolis, ou wè tout mekanis ki gen deyò nan sosyete a ouvè deyò, ou wè tout sa k ap fèt yo. Se menm jan an tou anndan prizon an tou se nan yon batay. Sa vle di pou lapolis ye, ajan yo ye. Pa konprann bagay la pi fasil pou ajan k anndan prizon yo ke ajan ke polisye k nan lari yo. Sa vle di, se sa m sot di w talè a, gen yon lyen denfliyans resipwòk ant de milye sa yo, ant prizon an e milye kote k ladan l lan. Paske imaj ou wè, sa w wè k deyò a, se sa k anndan an, se imaj li. Prizon an se imaj sosyete li ladan l lan, imaj kote l ye a. Ou pa ta ka atann ou ke w gen yon prizon diferan de jan peyi a ye a. Men nan, sa pa anpeche gen de efò k fèt pou anpeche ke bagay la dejenere, piske prizon an sa vle di li fè pati de sistèm sekirite piblik peyi a. Imajine si prizon an kraze, si penitansye kraze kounya la, se ke m krent anpil pou jan m wè bagay yo ap dewoule la, se yon katastwòf l ap ye. Nan yon sitiyasyon konsa. Sosyete a pa reyalize malè pandye ke penitansye Kwadèboukè reprezante sou tèt li la. Tout sa w wè k ap pase deyò yo la, nèt ale, yo pa anyen devan ti penitansye avèk Kwadèboukè lage la nan moman. Tèlman gen de moun danjere anndan prizon yo. Wi, wi. chaje moun trè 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 danjere. Pwofil popilasyon kaseral la chanje depi yon pakèt tan. Piske pwofil sosyete nou an chanje. Moun ki vin nan prizon yo kote yo soti? Se yo k t ap fè listwa deyò a. Yo antre nan prizon yo kontinye fè listwa. Kounye a, ki sa k fèt pou reyensere moun sa yo? Ki sa k fèt pou pèmèt ke Nan fonksyon reyabilitasyon lè moun sa yo, pou reyabilite yo, pa egzanp? Non. La reyabilitasyon se yon pwosesis li ye. Si w pa menm ka kenbe prizonye a nan kondisyon pou w kenbe l, sa vle di ou pa menm ka akeyi l. Se reyabilitasyon prizonye a, se depi nan akèy li li ye. Depi kote prizonye a ap rantre a, yo fè sa n ta rele yon evalyasyon inisyal pou li. Oke, evalyasyon inisyal la gen plan de koreksyon l ladan l. E se nan plan de koreksyon l y ap prevwa reyabilitasyon l. Kòman yo pral reinsere l nan sosyete a lè yo fin reyabilite l. Selon misyon ke administrasyon ki ke administrasyon an genyen. Bon, prizon vin pa kapab fè menm akèy la. Kijan w panse li pa ka fè akèy la? Alò, sèl sa l ka fè nan akèy la jiskaprezan, se ke moun k ap antre nan prizon yo jiskaprezan, yo yo anrejistre yo. Men, andeyò de anrejistreman an, pou ba chak prizonye sa n ta rele yon nimewo dekwou, eksetera, anyen pa ka fèt nòmalman. E bon, si anyen pa ka fèt nòmalman depi nan antre a, kòman w panse sa vle di l ap ka fèt? Li pa ka fèt an amon epi li pral fèt an aval? Li pa fè sans. Ou bay. Pa egzanp, èske gon sistèm kamera siveyans anndan prizon yo? Wi, te gen, non. Men sa k pase. Malerezman, Ayiti se yon peyi kote tout bagay li ap konjige o pase. Nou te etabli yon sistèm, se te tout yon package. Non sèlman nou te etabli yon prensip pou tout prizonye gen anprent, nou fè yon baz kote tout prizonye ki rantre otomatikman yo anrejistre l, sa vle di yo nimerize rantre prizonye a epi li ale sou yon sèvè. Te genyen, nou te gen akò Anatcom kote pou n rezoud pwoblèm telefòn nan, nou te etabli telefòn nan tout, nou te kòmanse penitansye se te, si w vle, aspè pilòt pwojè a. Donk, nan chak kote anndan prizon an, sa vle di te genyen, sa vle di de kabin telefonik pou bagay. Te gen de kamera ki etabli. Men ban m di w, bagay sa a li deranje prizonye yo, li deranje pèsonèl penitansye ki nan konbinezon avè yo a. Donk, chak fwa gon evènman anndan prizon an, yo brize yo, yo detwi yo. Yo vin mete ladministrasyon penitansyè toutan nan rekòmanse. Paske se te yon sistèm ki te, depi anvan 2004, se te yon sistèm, sa vle di, ki te gentan prepare l pou l antre nan lamodènite, wi. Se te yon sistèm ki te prepare l pou l antre nan lamodènite, o pwen ke, ann imajine, anndan Sèmikòl, Centre de rééducation des mineurs en conflit avec la loi Dèlma, gen de ane, Sèmikòl la konn syèj degzamen kote timoun ki nan sant lan, se anndan sant lan yo konpoze pou ministè edikasyon nasyonal. Gen de ane, gen de timoun k ap fè nevyèm ane, nou pa t gen nevyèm ane, k ap fè reto, epi y arete yo nan mitan ane a. Yo fè kou pou yo, yo kontinye. Lè lè egzamen rive, gen yon detachman k mennen yo al konpoze, wi. Gen de prizonye ki te konn ki te konn anndan prizon, eskize mwen, ki te konn anndan prizon, ki gen moun mouri, gen yon ekip ki pou akonpaye l, mennen l al rann fanmi l vizit e al pa al rann fanmi moun defen an yon dènye omaj, wi. Anndan prizon, wi, ebyen se sa. Jounen jodi a, men lè sa prizon poko gen tout pil moun sa yo tou. Donk, se sa m sot di w la. Pil moun ki anndan prizon an, e li kontinye ap pran moun chak jou. E, konprann byen, ekwasyon an senp. Lè ou gen yon bokit, w ap mete yon likid ladan l. W ap mete, li pa gen yon kote w ap evakye. Ap rive yon kote, l ap debòde. Donk, si prizon an ap resevwa moun nan yon kantite ki siperyè a kantite moun li met deyò, ap rive yon lè l ap satire. E se sa k rive nou la, li satire. Lè l satire a, satirasyon an ap enpakte tout kò lavi kaseral la. L ap eklate, sa vle di kote pou yo dòmi, l ap eklate e kote pou manje yo, l ap eklate benyen yo, l ap eklate lwazi yo, l ap eklate ba, l ap eklate rapò youn ak lòt, l ap eklate rapò yo avèk pèsonèl penitansye a tou. Paske lè yo an tansyon antre yo, yo pral vyolan pa rapò a ajan penitansye a, ki li menm tou pral vyolan avè yo tou. E kou vyolans sa a ap manifeste anndan prizon an, li pral gen repèkisyon nan relasyon ajan, paske ajan an li menm se yon moun li menm ki an rapò avèk deyò li ye, e prizonye yo an rapò a deyò tou, donk ajan yo vin sou menas deyò. Donk lè sa a, ke yo vle ke yo pa vle, yo twouve yo nan yon konsesyon, e lojik konsesyon an pral mennen yo nan neglijans, konpwomi, konplisite, e delè nèg la jwenn wè wè li ganye plis nan fèmen je l. Ou wè yon mòd kòripsyon, li ganye plis nan fèmen je l. Yo ba l ajan, prizonye ki gen mwayen nan men yo ba l mwayen, lè l deyò yo ba l mennaj e yo pwoteje l. Donk li vin pi fasil pou l rantre nan kòripsyon. Gen mwens tansyon pou prizon pou fanm yo. Èske se menm sitiyasyon prizon pou fanm yo, reyalite n ap dekri la sou Penitansye Nasyonal la, pa egzanp, èske se de menm reyalite pou prizon kote fanm yo ye? Wi se yon evidans, gen mwens tansyon nan prizon fanm yo. Sa pa rive fasil ke prizon fanm yo bay pil pwoblèm sa yo, paske popilasyon kaseral la, medam yo pa janm depase 5 pousan nan popilasyon kaseral la. Donk, menm si medam yo ta ap bay pwoblèm, yo metrizab fasilman. Ou konprann? Donk, sistèm nan pa gen pwoblèm li gen a gason yo, li pa genyen yo ni a fanm yo, ni a timoun yo. Paske timoun yo pa janm reprezante, pa janm depase, pousantaj timoun fanm, timoun fi kou ti gason pa janm depase plis ke 3 pousan nan popilasyon kaseral la. Donk, yo pa poze pwoblèm nan nivo ke popilasyon gason an. Paske popilasyon gason an, sa vle di m pral de byen, se jeneralman li pa janm pi ba ke 90 pousan. Ok. Direktè, n ap poze w de twa ti kesyon paske nou, pou nou kapab fini. E, pa egzanp, ki rapò ou konnen, ki sa w konnen, ki lyen ki genyen ant jij yo avèk prizonye yo? Paske souvan, gen de prizonye ki rantre nan prizon an, epi yon ti tan pa pase, ou tande l libere. Èske gen yon rapò privilejye de prizonye lye avèk, genyen avèk jij yo, pa egzanp, lajistis? Bon, non, sa li, mwen sèlman kapab di w se sèlman rimè. M poko gen pesonn mwen antre nan prizon pou di m te fè yon negosyasyon. M poko gen okenn moun mwen ki te nan yon sitiyasyon konsa, ni mwen menm mwen poko nan yon sitiyasyon konsa, donk m pa kapab kategorik sou li. M tande ke gen kòripsyon, m tande genyen, si w vle, de men leve k ap bay nan de kondisyon trè sispèk, men m pa kapab afime ni enfime. Ala traka pou lave kay tè papa. Nou mele frèzesè, nou mele. Kounya la di m, Lè yon nèg fin fè yon vye zak nan lari a l ale nan prizon, èske se yon pèn l al pyoje vre? Donk nou kapab wè si prizon an poko kase, tout prizonye pa soti deja. Se paske gon feeling, gen plezi nèg yo ap pran paske yo anndan, yo pa nan siveye a goch, yo pa nan siveye a dwat, bandi k ap vin atake yo, pa nan pete kout bal, yo just poze yo, yo ap byen manje, yo ap byen bwè, yo ap gra, yo ap boule lajan yo, yo ap jwenn ti fanm pou enjoy etc. Ainsi va la vie. Ala traka papa. Jan ke n te anonse w, ou kwè se pwoblèm nan peyi Dayiti? Atò, pou yon inite soti nan anbasad, pou l debake anba, pou l al fè kisa frèzesè? Pou l al pran gaz, pou yon katouch pa pete? Tout moun ap di, a, nou jwenn bout Babekyou, wè, e blan ka koresponn avè l, men se kwa listwa? Gen de bagay nou pa menm bezwen di nan figi moun. Paske, kòman w te ka konprann pou nou tout polisye sa yo, a chak fwa yon gran chèf desann anba, pou yo fè gran chèf la vole, Ariel kouri, hein? Minis jistis kouri. Bon, sa byen yo fè m mal, komisè a pa t gentan pran batèm de fe pa l. Paske l te sipoze al pran gaz la anba, l pa al pran. Li menm se sou Facebook li rete, l ap fè bòz. Donk, Kòman n konprann sitiyasyon an pou n ap bat bravo? Wi, blan jwenn bouchon l tandike nou tout. Sa nou itil? Sa pwouve ke nou pap dirijan en. Poukisa n ap batay pou n pran pòs? Poukisa nou bezwen yo monte grad nou nan lapolis pou vin fè kisa? Lè nou t al nan akademi, gade non, pran konbyen tan fòmasyon. Poukisa? Pou n te ka vin fè bèl gason sou TikTok? Pou n te ka koze avè m nan lari a tout lasent jounen? M pap janm renmen nou paske m genlè pi brav pase nou. Antouka, bagay yo konplike nan peyi a wi. Bagay yo konplike paske w ap gade pou w wè sou ekip etranje. Wi se etranje wi, pa ta ka pete bal, yo pa gen pwoblèm avè w, se avè nou l gen pwoblèm. Paske se sa m kapab di frè e sè. Paske kòman w te ka konprann pou nou chèf nan peyi, pou tout jounen bandi ap fè nou trase kouri, epi kounye a kou blan ale nou panse l ta pral tire bal sou blan tou. Adje lavi sa o! Babekyou t ap priye frè e sè. Babekyou t ap priye l t al fè mache nan moman ebyen mesye yo t al pran gaz la. Tout moun al pran gaz epi se fini kounye a la. A chak fwa nou pral pran gaz fò nou jwenn yon inite nan anbasad etranje ki pou desann ansanm avè nou, ki pou akonpanye, ki pou sekirize lapolis, nèspa? Ki pou al pran gaz. Nou fout mele nan peyi a. Bon, bagay la konplike nèt frè e sè. Kolonèl lame peyi Dayiti a, mesye Rebu, Li deklare ebyen Ariel li menm son kapòt, pase SDP pran l pou kapòt paske nan moman la malgre tout eksè de zèl ti mesye ap fè, pwonmennen nan dyaspora, fè pelerinaj, fè jako pye vèt, jiska prezen poko janm ka jwenn reprezantan pou vin ansanm ak li pou fòme KEP a. Donk bagay la koke nan gòj yo pou pi rèd. E nan moman la nou kapab wè atravè divès desizyon k ap pran nan peyi a e non sèlman sa tou, sa bandi an ap fè ansanm avèk chèf pa bò isit, sa pwouve klè ke e se chak jou enstitisyon nou yo ap detwi e moun yo mete nan plas yo tou, yo pa gen pwa, yo pa gen anyen ki serye, yo ka jere tou nan peyi a. Donk, antouka, Ayiti son peyi espesyal, kite cha mache, donk nou pa konn kote l ap rive men kite cha mache. Byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken. Imajine w pou se dcpj, pou FBI nou te envite l pou l vin ankete sou dosye asasina prezidan, lè l vini l fin ankete li jwenn bank ki finanse asasina. 2 bank. Li remèt dcpj dosye a. Dcpj tou friz la frèzesè. Dcpj friz! Epi nap pale m de dosye sekirite nan peyi. Donk eksplike m pa ki sa m pral pase pou peyi sa gen sekirite, pou lajistis renye. Eksplike m. Ranfòse kay ougan yo frèzesè, paske la m pa kache di w, trap de tout bagay oke. Kontinye lapriyè paske jistis Bondye se kaka bèf, lè nèg la panse lap byen pase anlè epi lap foure pye l lap antre kanmenm. Non bagay la konplike. Kote w ka al chèche jistis wa degaje w al chèche l paske moun sa yo ki jij, ki avoka, ki etsetera, ki se gwo polisye syantifik, patati patat, anyen k serye yo pap fè. Non! Son kesyon de dan pouri gen fòs sou bannann mi gen de moun pap pap la yo fout kòd nan kou l. Men gon seri de gwo tori an, m ap poze tèt mwen kesyon èske se yo menm ki peye dcpj paske bagay la konplike, bagay la mangomen antouka. Byenvini nan Ayiti peyi espesyal. Oh la vache! Humm. Imajine w pou machin k ap pote gaz epi l an pàn gaz, men non. Humm. Kamyon gaz la an pàn gaz. Kamyon gaz la an pàn gaz. Men sa Kayi di a. Venteyinyèm syèk sa a, Jezi mwen m di w vini, si w pa vini, m pral tann ou nan wout m ap fè eskal. Paske, kòman w te ka konprann frèzesè, yon machin k ap pote gaz epi l an pàn gaz? Men non, men non, men non. Gen de bagay mezanmi, gen de fim nou pa fè nan peyi Dayiti. E m pa kache di w, si n t ap fè sinema a serye, nou t ap fè anpil lajan wi. Paske tout sa k ap pase nan lòt peyi yo, e montaj yo fè nou menm, se reyalite a nou viv. Antouka, qui vivra verra, qui mourra kakara. Ayiti se la repiblik dè koken. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Pa kite videyo a san w pa abòne. Pa bliye objektif la se 1 milyon abòne paske si nou anviwon 12 milyon mezanmi, frè e sè ann abòne pa vre? Hein? 12 milyon, m ka gen 1 milyon, nèspa? E nou, tout Ayisyen konekte, sa se chanèl pa w la. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fouco, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine. Pale, pale cho. Men kòman pou abòne ak chanèl YouTube Pale Cho TV a. Ale sou YouTube. Tape Pale Cho TV. Klike sou abòne. Pou w kapab okouran de tout dènye nouvèl nan mond lan, sitou nan peyi a. Epi, pataje l ak zanmi w. Di yo sa. Paske Pale Cho TV, se mwen, se ou, se li, se nou tout. Pale Cho TV.